La ville très honorée à Paris avec Mass Konpa. Bon, dimanche, ce sera la fête. Ok? D'accord, merci. Ouais, bien, bien. Merci Maurice. Bonsoir tout le monde. Je salue tous les gens qui sont ici, toute la presse, compagnie, tout le monde. Et moi, je suis Joly Coeur, maestro du groupe Mass Konpa. Et ce soir, on est content d'être ici. Merci Joly Coeur. Monsieur. Mwen se vle salye tout moun ki fè deplasman an, tout moun ki vin la pou Mass Konpa avèk Cruz la. Pou moun ki pa konn non, men pou moun ki konn non, se J-Suave, chantè Cruz la. Nou ka wè se sèl mwen k la jodi a. E paske pwomotè a te jere flight yo, te jere tikè a, biyè yo, ti biyè avyon lòt jan, men nèg yo ap la demen maten si Dye vle. Men se mwen k la, se chantè Cruz la, nou konnen. J-Suave. Le nom c'est quoi? Se ki non? J-Suave, chantè Cruz la. J-Suave. Yeah, J-Suave. Non, sa e non atis la. M pa janm eseye bay lòt non, paske tout moun konn J-Suave la, so n ap kenbe l konsa. Alors, bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde, tout le monde qui fait partie du groupe ici, ensuite ceux qui écoutent et visuellement enchaîné pou kapab swiv emisyon sa. Mwen menm, non mwen se Jean-Claudy Augustin, le manager du groupe Cruz la. An fèt, pou m ka bay plis presizyon, nou gen yon team management ki konpoze de 3 manm. Gen 2 ki pa la, but fortunately, se mwen menm ki la aswè avèk nou. Merci d'être parmi vous. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo.